Kijan pou w kapab fè yon peyi rich? Anpil nan sa ke nou rele politik yo evolye sou kesyon kijan pou nou kapab fè peyi nou vin pi rich. Lè nou gade peyi Ayiti ak fason li ap evolye, nou kapab wè ke li vrèman an aryè lè w konpare li avèk lòt peyi. Kijan pou yon peyi kapab rich e ki adapsyon Ayiti ta sipoze pran pou li devlope byen? Hello, byenveni a yon lòt videyo. Jodi a nou pral pale de kijan pou w kapab fè yon peyi rich. Si w ta va bati yon peyi kòmanse de zewo, ki karakteristik ou t ap bezwen pou w kapab fè l epi pou w kapab bati yon sosyete? Kijan nasyon an t ap sanble pou li kapab siksè nan mond modènize sa a? Èske yo sipoze blan oswa èske yo sipoze nwa? Ki lang yo ta sipoze pale? Genyen 8 egzijans fondamantal pou yon peyi kapab siksè nan mond tradisyonèl sa a. Premyèman, sekirite militè avèk lòd piblik. Tout peyi bezwen sekirite, tout peyi bezwen bon lwa, epi tout peyi bezwen bon lòd. Avèk militè sa yo, peyi a ap kapab pwoteje tèt li sou nenpòt atak ki te kapab poze sou li e osi li kapab pwoteje tèt li sou tout desizyon ke li ap fè. Dezyèmman, mwens koripsyon. Depi yon peyi genyen mwens koripsyon, tout bagay ap mache nan lòd avèk disiplin. Gouvènman an ap vin genyen yon bon statistik sou ki kote peyi a fèb e ki kote peyi a fò, pou yo kapab travay a pati ki pi fèb la epi pou yo kapab ranfòse pati ki pi fò yo. Twazyèmman, byen edike, mendèv avèk mobilizasyon. Yon peyi dwe genyen yon bon edikasyon ladan li, avèk anpil moun ki ap fè travay lebo oswa mendèv, e ki ta sipoze genyen anpil fleksibilite ladan l. Lè sa a, anpil moun ap gen yon travay pou fè pou yo kapab siviv. Katriyèmman, enfrastrikti. Yon peyi dwe genyen bon wout ki gen bon kalite, elektrisite avèk yon sistèm kominikasyon ki an bòn sante. Senkyèmman, transparan. Yon peyi ta sipoze genyen yon makèt ki transparan epi ki jis ki genyen anpil konpetisyon. Sa vle di, si yon moun ap fè efò nan makèt la, li ta va ouvri yon biznis, olye se tiye ou ta va tiye moun sa a, ou kapab fè yon konpetisyon avèk moun sa a pou plis kliyan san ke okenn moun pa komèt okenn krim. Sizyèmman, bon kontra. Yon peyi ta sipoze ranfòse kontra ki egziste antre de pati nan yon manyè ki fyab. Sa vle di, si gen yon kontra ki egziste antre de moun, akoz de sistèm peyi a, lwa peyi a ap fòse moun sa yo respekte kontra sa a. Setyèmman, enpo avèk taks. Yon peyi ta sipoze genyen yon sosyete ki peye yon enpo ki vrèman ba, antre 10 a 15 pousan. Men, malgre tout bagay sa yo, genyen yon bagay ki vrèman enpòtan ke si pèp la pa aplike l, li kapab difisil pou peyi a kapab devlope. Mantalite pèp la dwe sou pwen, sa vle di, pa kraze biznis moun yo, pa tiye moun pou granmesi, respekte lwa peyi a, epi kite timoun yo ale lekòl. Pou yon peyi kapab rich, nòmalman, ou dwe fè si ke faktè sa yo anbake nan lespri pèp la. An nou rele peyi sa a, peyi rich la. Nan peyi rich la, travay ou pral defini kiyès ou ye. Nan fèt sosyal, moun pral bezwen konnen kisa ou ap fè pou viv, selon repons ou ki pral asire si moun pral akòde w oswa rejete w. Nan peyi rich la, paran yo mete yon fokis sou edikasyon, pou timoun yo santi ke li se yon bon bagay pou yo kapab fè bon nòt nan egzamen, epi pou yo kapab santi kijan yo enpòtan, kijan yo espesyal lè yo fè bon nòt nan lekòl, espesyalman sou syans avèk matematik. Nan peyi rich la, lang ke peyi sa a pale jwe yon gwo wòl. Nan Karayib la, de lang ki pi popilè se anglè avèk espanyòl. Si yon peyi pale yonn nan lang sa yo, oswa pèmèt ke yonn nan yo devni dezyèm lang peyi a, kòmanse depi nan lekòl primè pou tout peyi a kapab pale lang sa a, li vin pi fasil pou pèp sa a si yo ta va kite peyi a ale nan yon lòt peyi ki pale lang sa a, tankou anglè oswa espanyòl. Nan peyi rich la, tout moun ankouraje tout moun, epi yo ankouraje tout jèn yo ke petèt lè yo gran yo kapab devni moun ki pi rich nan peyi a depi yo travay byen di. Nan peyi rich la, tout moun anksyete de travay yo. Moun sa yo gen anpil perès pou karyè yo. Se paske ekonomi an tèlman stab, genyen anpil chan pou inovasyon. Sa vin koz moun ki pi fèb nan travay la yo revoke li san pitye. Sa vle di, si w pa pèfòme byen, w ap deyò nan travay la. Lè sa a, tout moun vin ap travay avèk konpetisyon epi ekonomi peyi a ap grandi pi wo. Nan peyi rich la, Tout bagay dwe nan pri ki nòmal, epi sipoze genyen bon sèvis avèk bon shop ki ouvri 24 sou 24. Nan peyi rich la, pa janm manke nouvèl, toujou genyen nouvèl 24 sou 24, epi nouvèl sa yo toujou katastwofik. Moun nan peyi sa a vin aprann ke mond lan vrèman pa si. Sa vin ankouraje moun yo pou yo depanse anpil lajan sou asirans avèk lòt bagay ki vin sikile ekonomi peyi a. Nan peyi rich la, moun jije w pou jan ke w ap viv, ki jan de rad ou mete, ki manje ou manje, ki jan de kay ou genyen, ki jan de televizyon ou genyen. Lè sa a, anpil moun pral vrèman pa satisfè a vi ke yo ap viv la ki vin fè yo eksite pou yo kapab chanje vi yo a yon lòt vi ki pi bon. Nan peyi rich la, genyen atis ki popilè. Men nan peyi sa a, yo pa jis chwazi moun pou chwazi. Yo chwazi moun avèk anpil pridans, ki saj oswa ki filozòf. Nan peyi rich la, se yon peyi ki jis, sa vle di san koripsyon, san koken. Depi w travay, sa w fè a, se li w ap wè. Epi si w travay di, w ap rive kote w vle rive a. Nan peyi rich la, sosyete a respekte kwayans e relijyon chak moun. Kèlkeswa sa moun nan deside kwè ladan l la, dwe respekte epi yo pa dwa lapide moun sa. Alafen, yon peyi dwe genyen bon wout avèk elektrisite avèk anpil biznis ki pèmèt lajan antre nan peyi a. Li pran tan pou yon peyi devlope, men si nou mete tèt nou ansanm, n ap rive kote nou vle rive a. Mèsi paske nou te gade videyo sa a, pa bliye pataje li a zanmi w, epi tcheke nou chak semèn pou yon nouvo videyo.